Bonjou, bonswa zanmi YouTube nou yo, kòman nou ye, kòman nou ye? Jodi a mwen pote yon nouvo videyo pou nou kote ke mwen pral montre nou kòman ke nou ka jwenn yon modpas wifi menm si wifi a ta a 10 kilomèt de kote nou ye a. Se vre w ap jwenn modpas wifi an men ou pap janm ka rive konekte toutfwa ke ou pa ta pre wifi an. Nou konnen sinyal se yon bagay yon kadè ou ka pèdi sa. Ok, pou ou arive konekte avèk wifi an, w ap just bezwen al sou Play Store epi ou telechaje yon aplikasyon ki rele Wifi Magic. Ok, n ap gade aplikasyon an la. Yn fwa ke ou fin enstale l, w ap just ouvri l. Kòm mwen menm mwen te gen l enstale deja, mwen pap ka montre nou tout sa pou fè lè ke ou fèk enstale l. Men m ap di nou tout sa pou nou fè pou nou ka byen enstale aplikasyon an. Ok, yn fwa ke aplikasyon an enstale e ke ou ouvri l, l ap mande w pou konekte l avèk yon kont Google oubyen yon kont Facebook, oubyen w ap just kreye yon kont. Ok, yn fwa ke ou fin konekte l, se sur ke w ap ka jwenn modpas wifi yo byen fasil. Paske se a lèd de kont ou konekte l la, l ap ka fè rechèch yo a lèd de GPS telefòn nan. Ok, yn fwa ke ou fin fè tout bagay, se sur ke w ap ka jwenn modpas wifi an. E pa bliye bay aplikasyon an otorizasyon avèk pozisyon e stokaj telefòn nan. Ok, n ap gade la, nou wè ke gen yon kat ki devan m nan la, oubyen si ke pa w la pa parèt konsa, w ap just ale la epi ou chwazi kat. Epi w ap wè l ap fè rechèch, ou wè gon sèk kòmsi l ap fè yon rechèch kòmsi bay GPS. Se la ke li tout wifi ki nan zòn nan pral parèt sou kat sa ke w ap gad la. E yn fwa ke yo parèt, w ap just klike sou yo epi l ap tou ba w modpas lan. Si ke ou pre l, w ap ka konekte, si ke ou yon ti jan elwanye, l ap ba w modpas lan, men w pap ka konekte, men w ap ka kopye modpas lan. Ok, nou ka wè pa m yo poko aktif, pa m yo poko afiche. M ap just fè yon ti poz videyo a, epi lè ke yo afiche, m ap tounen pou m ka montre nou kòman ke l ap parèt. Ok, nou ka konstate gen yon seri de pwen wouj e vè ki aktive, ki afiche la. Si ou vle, ou ka klike sou youn ladan yo, swa ou kopye modpas lan, oubyen ou tou konekte avèk wifi an si ke ou pre l. Mwen pa ouvri youn ladan yo paske mwen pa vle pou videyo a gen pwoblèm sou YouTube, paske nou konnen trè byen yon moun ka wè wifi lan e ke m konekte avè l e ke m gen aksè avè l, e la li ka sinyale videyo a. Men ou menm fè atansyon aske pou sa pa koze pwoblèm. Ok, malgre se pa vrèman yon pwoblèm. Ok, jan m di l lan, ou ka just klike sou youn epi ou ouvri l oubyen ou kopye modpas lan oubyen ou menm arive konekte. Ok, m ap di w mèsi dèske w te gad videyo a jiska lafen. M ap di w a la pwochèn pou yon lòt videyo sou menm chanèl la ki se Pop Prod. Pa bliye kite yon like sou videyo sa e abòne a chanèl la pou ka pèmèt nou avanse. N ap di w mèsi dèske w fè sa.